pa manzè non, man. M pa wè l. Kote l pase, man? Yo, man, ou kwè Jojo ka fè nou kouri pou granmesi, man? Yo, se pa bouke la, man. Pa konn yo, apa. Yo, ou wè tout sa? Sa, nan fi landjèz, se pa vre? Si fi a pa t landjèz, tout sa pa t ap fèt. Kisa n ap fè la? Kisa n ap fè la? Kisa n ap fè? Yo, m pa konn sa m fè. Pa zanmi non, man. Manzè, si nou pa poze manzè, man. Tout ti medam nan katye a, man, pral pran nou pou mawozo, man. Fò nou poze manzè, patnè. Yo, man. Konn sa n ap fè? Ou pa konnen yon bòkò rele bòkò Sodo? M tande pale de misye, m pa konnen misye non, man. Bòkò ki te yon kote zòn anba la, man. Ou pa konnen misye, man? M tande pale de misye. E kisa n ap fè? Monchè, sa bon, anpil pwoblèm sa bon. Nou te ka kote misye, man, pou nou te fè yon limyè, man. Pou jis pou nou te konn kote manzè ye. Se paske tout tan n ap kouri konsa, n ap kouri konsa, man. Deja n ap kouri tankou moun fou, paske nou pa yon kote n ale menm. Yo, m gen enpresyon manzè ka gen yon bagay sou li. Si manzè pa gen yon bagay sou li, m panse ke lè nou jwenn avèk Jojo, li di nou konsa li jwenn avèk manzè, m panse ke lè nou ap pouswiv li, nou te ka jwenn manzè. Byen petèt manzè ka gon bagay ka disparèt. Yo men, Sodo ap ban nou tout bagay sa yo tenten gen men. Paske misye, li fè chabit, li pa fè chabit chè. Ou konprann? Sa vle di, kòm m pa kote misye a lontan, men m mennen moun la, deja. Sa vle di, nou pral kote misye a. Èske ou konprann sa m di w la? Nou pral kote misye. Paske n ap kouri, m di w n ap kouri tankou moun fou, paske nou pa kote n ap pral kote bagay, paske si moun nan gen bagay sou li, kòman n ap fè nou, ak ti men nou. Si nou te konn kote manzè rete a, nou te bon. Kòm ou di, èske Sodo avèk li menm? Bon, m di w mennen moun lakay li deja. Se nèg li fè chapit byen, e fè travay li byen. Pou mwen, pou mwen la, si se pa lide sa ou te ban mwen, m ta pral lakay mwen, m ta retounen, m ta pral lakay mwen. Sa vle di m ta kite bagay la nèt. Men piske ou ban m lide a konsa, nou pral lakay Sodo, nou pral kontinye, nou pral lakay Sodo. Li ban nou, al di, ou di misye wè klè byen. Li ka ban nou tout definisman manzè, èske misye, èske se disparèt, li te disparèt lè nou t ap pase a. Paske pou jan Jojo di m la, m panse l te ka jwenn avèk manzè, ou konprann? Sa vle di, depi n lakay misye, si se yon bagay manzè gen sou li, n ap fè pètè bagay sou nou tou. N ap fè pètè bagay sou nou jis pou nou ka jwenn manzè menm. Paske, ou wè nan zòn nan, nou dezole nan zòn nan menm avèk ti medam yo menm. Yo, antouka, sa monchè, te ou fin derespekte nou konsa menm. E mwen tou senpleman, m fyè de ou, kòm ou di ou konn misye, m pa konn misye non menm, m tande pale de misye, m pa konn misye. Ok, dakò, ou ka ban devan. Ban devan. Ale, ale, ale. Ale, ale. Sodo! Hey, kiyès sa? Tayino wi. Oh, ou mèt pase, wi, Tayino, pase. Ok, ok, ok.